menm? Sa w fè m la? Kot kokorat sa soti la menm? Padon wi mesye. Padon kisa? Sa padon pral fè pou mwen? Menm lè m ta esplike w ou p ap konprann. M p ap konprann kisa? M vrèman dezole. Vin jwenn mwen papa. Ou fin fè kako epi w ap. Sa misye fè m la? Sa misye fè m la? Sa misye fè m la menm? Misye fin fè kaka l m bon ji misye gaye l epi misye ap vin di m padon epi m pa konprann non menn. Mesye. Se voye w voye w? Sensèman, a tout fòs mwen, ak tout kouraj mwen, m pa wè kòman ke m pral eksplike w sa k pase a. M pa sa m ta fè w non menn. Men lè m ta eksplike w, w p ap kwè m. M ap janm kwè w menn. Men, m deja konnen w se yon moun ki bay lajan plis enpòtans nan lavi w. Men m prefere. Avè m w ap moute konsa? Ou fin fè tenten w, ou fin fè kaka w, w ap moute avè m konsa menn? Dezole. Kounye a nan lajan m bay enpòtans? E voye yo voye w? M konn se ti bandi nou ye, se ti chimè nou ye. Mesye, m pa fè sa m fè a nan yon rezon ki mal. Men yon jou kanmenm w ap konn poukisa. E m pa fè sa tou pou ou menm. Mwen fè l pou de pwòp pitit ou gen yo. E m fè sa pou Mimi. Pa site non pitit mwen. Pa site non pitit mwen nan djòl ou. Frekan. Dèfwa, nou konn panse lajan fè nou panse nou pi wo, men dèfwa, nou tèlman gen ògèy, nou desann valè nou pi ba. Levanjil sa pou kisa? Li pa yon levanjil, men m vle w konnen. E mwen kwè sa m ta fè w. David te pi piti. E amèn ou vle m di w? Amèn ou vle m di w? Pandan w fin fè kaka w m ap bonjou w, ou pase w retire l nan men m, ou jete l epi kounye a w ap chante m bot. On jou w ap konn poukisa. M ap tann jou a. M ap fout tann jou a tande. M pa souflete w la m ap tann jou a. Tout sa w t ap fè m t ap gen rezon. Sa pa gade m. Sabrina di m nan, m ofri w, ou pa bwè anyen, sa k pase? Non manmi, ou pa bezwen enkyete w, m pap bwè anyen. Pa di m se timid ou timid non, se lakay ou ye fè kòmsi. Ou seryez manmi? Tann dat m vin m ap vin la, m pa janm pè moun, ou seryez? Bon, m ta di sa tou. An palan, e kot Jess m te vini m pa jwenn li la. Jess? Li bay kou? Non. Oh! Li te di m ke li t ap pale avè m, li di li pral an pwovens, men m pa konn si l ale. Ya, Jess gentan ale. L ap fè kèlke jou an vakans, so. M panse se jwe l t ap jwe, ou konnen se yon moun ki stipid li ye. M panse li pa t ap janm ale an pwovens. Oh, Wade, sa kap fèt la? Frè, sa k gen menm? M sot lakay la m mande manman m pou manman m di m li te voye netwaye pye bannann nan. Wi. Ki chans? Ou konnen menm paske manman m te pale avè m, manman m te di konsa gen yon bann fèy sèch ap moute sou bannann nan, paske ou konnen sa pa bon. Kounye a la, lefètke ou konnen li pa kapab, m vin fè sa pou li. Yo, m bezwen w menm. Sa k pase? Yon bagay ki rive m la menm. M pa konn kòman ke m ta esplike w sa. E mwen vrèman vre, m ta swete jwenn yon moun pou m esplike sa k sot pase a. Paske sa m wè k pase a, m pa kwè se yon bagay ki, m pa kwè reyèl, m pa kwè se reyalite a m ap viv. Pandan menn, m ap fè ti pwomennen jodi a menn. Epi mwen wè se yon moun k ap met kontwòl sou papa Mili menn. Pandan moun ap met kontwòl sou papa Mili a, m te ka di tankou se yon moun ki vòlè, epi m wè moun nan rale kouto, li rantre kouto. Sa di m la? Wi menn. Kounya men papa Mili t anndan machin li, m pa konn sa l ap chèche anndan machin nan. Kounya la menn, moun nan parèt, li pa pike papa Mili, epi m wè li retire yon bagay nan pòch li tankou se yon ti poud, yon ti poud blan. Men nan may mwen, m wè sa pa ka lòt bagay ke pwazon. M wè papa Mili te gen yon bagay li ta pral bwè, li vide l ladan l. Oh! Ou ka imajine w, ak tout kè, mwen pa wè kòman ke m pral di papa Mili. Ou konn jan mesye sa yo ye. Se nèg ki inyoran, m pa wè kòman ke m pral di l ke ji sa pwazone. Mwen oblije fè tankou se wè m pa wè l. M parèt sou li, m frape l. Ji a sot tonbe. Mesye a kòlte m plis. Li ban m kou. Li di m sa pou l pa di m plis. Li menm arive manke pase machin nan sou pye m. Sa w di m la, Wade? Sèlman sa ke m anvi di, se al di Mili, papa l an danje. Eh! Non. Men ban m di w Cliff, mwen pa fè sa pou papa a, men mwen fè l pou lanmou ke m gen pou Mili. Sa ka rive santimantalman m pa renmen Mili, oubyen ke m ka pa ka avèk li. Men Mili se yon bon moun. Mwen pa kwè mwen menm k ap mete dlo nan zye Mili. Se youn nan rezon k fè mwen epanye sa k fèt la. M anvi di Mili pou l fè papa l konnen ke li gen yon ènmi nan zòn nan. Se. Wade, èske w vle m di w yon bagay? Pale avè m, Cliff. Si ke m pa t bezwen pawòl nan men w, se gran frè m ou ye, mwen pa t ap janm vin kote w pou m mande w yon konsèy, pou m di w sa k pase a. Wade, m pi gran pase w e mwen pi lwen pase w e m fè plis eksperyans pase w. Se vre w t ap sove yon vi, that's it. Men fòk ou konnen ke Mili ansanm avèk papa l se de bagay diferan. Yo pa menm moun. Konpreyansyon Mili genyen an, se pa li papa l genyen. Pa bliye, papa l deja gen lajan. Nou deja anba. N ap toujou anba. Li deja pa vle wè nou nan katye a deja. Reflechi enpe pou wè. Gen de bagay pa mwen k pou ta di w li. Fòk ou reflechi ak sa. Cliff, mwen tande, m konprann ou. Èske ou vle mete manman m nan plis pwoblèm ke jan li ye a la? Men, ban m di w, ban m di w. Ou pa pale a Mili, manmi? Kòman sa? Sa vle di ou pale a Mili pou je l kale paske mwen nivo l twò ba. Oh, zen an près, ban m chita pi byen. Kòman sa? Lè w di m je l twò ba, kote w vle rive? Sa vle di ou pale a Mili, pale avè l, paske mwen nivo l. M pa kijan m te ka di sa. Vini pi dirèk. Lè m di w pale avèk Mili a, pou pale avèk Mili kòmsi m wè kòmsi l gen yon chemen l ap pran ki pa fini. Oh, m di w pale avèk Mili pou l ka monte nivo l paske m wè nivo l pa bon. Li twò sansib, li twò cool pou pale ansanm avè l. Pa merite. Bonswa Mili. M ap pale avèk manmi w nan enterè w. M plis anvi tande sa w ap rakonte manmi m. Men non, m pa t ap di manmi w anyen. M jis ap pale avèk manmi w kòmsi pou l pale avè w paske w twò cool, ou twò mou. Ou pa konprann? Poukisa w pa ka salye m nan? M pa ka konprann ou non. Ou seryez manmi? Jan w pale Mili an, m pa renmen l ditou. Tann dat nou zanmi Mili? Tann dat nou zanmi? Non, pa fè m sa mache. M pa renmen l ditou non. Sitou ou kòmanse di yon bagay kouwè Mili an, ou chanje pawòl. M pa di anyen, m just Se kòmsi yon bagay ou ta pral di de Mili. Mili manmi. Li twò cool. Pa l se yon timoun ki mou, kò l twò mou. M panse si w vin di manman m pou l pale avè m, fò gon rezon pou sa. M ta panse sa tou. M pa wè rezon non, m sèlman bay yon konsèy. Li pa anyen. Antoulèka, m anndan ale. Enben ok manmi. Cheri, m anndan ale. Ok manmi. Tout sa mesye ap fè a, m konprann se paske li bay lajan premye plas nan vi pa l. Ok, lajan pa fè bonè, men mizè pa fè l tou Cliff. Men sa ke m vle w konprann, sove yon vi moun, se sa k pi enpòtan. Sonje ou toujou di m konsa, pa gade sou yon mal yon moun fè m pou m sove yon moun. Si ke m t ap gade sou sa mesye a te konn fè, mwen pa t ap sove vi l. Men, imajine w, si ke m pa di l sa pou l pridan nan zòn nan, li ka pèdi lavi l tou. Vrèman vre, l ap pèdi lavi l. Timoun yo ap soufri plis. Wade, m konprann sa w di a. M konprann se yon vi w ap epanye. Men, al pale ansanm avè l. Al di l yon bagay konsa. Ou pa janm panse si se ou menm l ap akize, l ap di konsa se ou menm ki vle tiye l? Bon sa k pou di w si manman papa m p ap tou mawon nan zòn nan? Wod reflechi non. Retire kò w nan sa, paske bagay sa pa pou ou. M pa gen pwoblèm, ou te gentan sove vi l deja. Ou pa gen anyen ou pral di l ankò. Men, fòk ou konnen, gen sa k rele kama. Yon lè l ap panse, e ou te sove vi l, lè l te bouskile w la, lè w di m li te fwape w la. Pa retounen sou dosye sa ankò. Fè kòmsi w pa konn anyen. Retire kò w nan sa. Dakò, Cliff. Se konsèy pa m ba w antanke gran frè w. Mèsi anpil. E ou toujou konnen sa, ke m renmen w anpil, Cliff. M pa pase m. Ou se sèl benediksyon manman m te ka ban mwen e Bondye tou, gen yon frè tankou w. Paske a chak fwa ke m twouve m nan yon moman konsa, lè w pale avè m, m vin wè w konfò, Cliff. Pou m klè avè w, Cliff, men m pa konn poukisa yon moun ki oblije rich ap maltrete yon pòv. M konprann ke yon moun ki pòv nan sosyete a ka pa jwenn sa pou l manje, men nou se imen, se menm san k ap koule nan venn nou. Mesye a te ka konprann sa. Oke, vrèman jan m te frape l la, mwen te agase l nan yon fason pou l te eksite. Men li te ka mande m sa k pase a. Li pa ban m tan pou m esplike l sa k pase a non, Cliff. Li fè m konnen ke se ti malere m ye, o m pa ka bwè ji l ap bwè a, m pa ka isit, m pa ka laba. Sa dènye bagay ke mesye a fè m ki pi mal, Cliff. Li start machin li, l ale pou l pase l sou mwen. Si m pa retire kò m, li pa epanye lavi m. E Bondye ki fè sa. Men Cliff, jiskilè ti malere yo ap jwenn yon chans devan sa k posede yo? Wade, ban m di w, Yo trete moun k anba yo tankou se chyen. Si pa t gen imilyasyon, vi an t ap san sans. Men li pa sipoze nan nivo sa, Cliff. Non. Sa vle di pou vi a gen sans, yo sipoze ap maltrete sa k pa gen yo. Fò w konnen vi an se yon mach a swiv. Cliff, ban m di w yon bagay, Cliff. Imajine w, Cliff, nou gen yon dirijan. Pwòp dirijan nou fè n ap danse pwoblèm nou. Yo pa ka met lopital men yo ban nou kanaval pou n danse Cliff. Imajine w non Cliff. Yo fè nou ap danse sou pwoblèm nou. Sa vle di tout sa, tout sa yo fè pati de imilyasyon an tou. Pandan ke yon ti pèp pa ka manje, pa gen dlo trete nan peyi, men yo ka ban nou kòb kanaval, yo ka ofri nou kanaval, yo ka ofri nou anbyans. Men kot sa soti? Kilè chanjman ap soti? Mwen di w sa Cliff. Jou mwen menm, jou ou menm, jou li menm pa sispann vote pou 1000 goud, Gran nèg ap toujou manje sou tèt nou. Y ap toujou panse nou se chyen. Dakò Cliff. M di w sa Cliff. Kontinye travay ou. Paske m santi sa w pral di m nan p ap janm gen repons a sa m ap di w la. Paske sa ke m ap viv la, sa ke m ap gade jèn parèy mwen yo ap viv la. Imajine w jodi a, si se pa Joe Biden, nou pa gen yon sekou. Lè w pale avèk jèn nan, yo aplike pou ou deja, yo fil pou ou deja. Kot avni nou? Nou gen peyi tou menm jan a peyi. Nou se premye pèp nwa ki pran lendepandans. Met sa nan tèt ou, konprann sa. Men nou pa t pran endepandans nou pou nou t ap maltrete. Nou libere, men nan may nou, nou stil gen chenn nan toujou. Chenn nan sot nan men nou, li kase, men nou stil anchene nan chenn nan tèt nou. N ap viv nan yon sosyete kote depi ou pa gen de gouden ou pa posede, kòmsi ou pa anyen. Konprann sa tou Cliff. E sa ou k toujou ap kraze m. Ou dèfwa konn ap di m oh m toujou ap pran pòz entèlektyèl, non e pa sa. Men fò w konprann sa tou. Men fò w konnen konsèy mwen bon pou ou tou Wade. M konprann. Men eseye konprann sa. Nou nan yon peyi kote yo fè nou ap danse pwòp mizè nou, yo fè nou ap danse sou salte, n ap manje sou poupou, n ap danse sou poupou. Menm sou fatra, n ap fè twòp salte. Imajine w Cliff, yo pa gen kòb pou yo peye, pou yo mete yon lopital non, men yo gen kòb pou yo ban nou pou n fè kanaval. Men kòb sa t ap itil nou anpil wi Prud. Kòb sa t ap ede nou anpil vrèman wi. Kòb ki envesti nan kanaval sa, sa m wè k ap pase nan kanaval sa. Ou konn tout pwoblèm mwen avèk anpil moun? Aprè m chwe m t ap pale sa avè w, e pa janm Jovenel ki te pwoblèm peyi a. Yo jis te rayi Jovenel, yo pa t vle wè Jovenel. M raple m fwa Jovenel te mete 12 goud sou gaz la. E pa t 15 goud li te ye? M pa raple m konbyen. E pa 15 goud li te ye wi. Anben jodi a n ap peye 500 dola, 700 dola. Tèt nèg! Nou pa janm plenyen, nou pa janm di krik. Pandan Jovenel ki pa t bon. Jovenel ki pa t bon? Men Jovenel ki pa bon. Kontinye vote pou 1000 goud. W ap wè si w ap toujou nan plante bannann nan. Plante bannann nan bon pou nou wi. Men, pandan w ap plante l la, lè w ap plante l la, w ap plante a yon espwa. Men jodi a w ap plante bannann nan san espwa. Menm dlo nou pa ka jwenn nan yon peyi pou nou wouze. Imajine w, men yo ka ban nou kanaval la pou nou danse. Pwoblèm nou, n ap danse sou poupou. Hein? E pa manti vre non. Imajine w. Tout sa se, ou wè pou tout pwoblèm nou la, se 1000 goud la ki lakòz. Ou wè jodi an la, si n pa t janm al nan vote pou 1000 goud, nou pa t ap kote nou ye a la. Sèlman sa m vle, m vle w konn sa. Di jèn k ap swiv ou yo, sa k ap swiv nou yo tou, ann met men ansanm, se tèt kole ki ka sove Ayiti frè m. Ann vote avèk dinite, ann pa vann dinite nou pou 1000 goud. Se sa k ka sove yon Ayiti. E sa k ka fè n gen yon Ayiti pou demen tou. Wade, ou pale lò. Kontinye travay ou tande frè m. E frè m ou ye, w ap toujou frè m. Mwen renmen w anpil. Mwen renmen w tou plis. Men kite m vin fè bagay la pou manman m nan, apre sa m al la. N a wè lakay la. N a lakay talè. Ok, ok. M pa kwè se sa m t ap di w avan an ki fè w vin la, vin rakonte m anba sa non. Wi, se sa m vin di l menm. Paske m wè w, ou pran yon chemen ki pa bon pou ou. E se sa m vin di l menm wi. Ou wè jan de moun tankou w, moun pa sipoze aksepte yo vin lakay ou. Ou konprann sa m di w la? Bon e kot Jess m te vini m pa jwenn Jess. Ou wè e manman w mwen jwenn. Gade, fè kò w fè ès tande pou m pa fè w maskò anndan kay la la. An kote? E pou e la m te vini menm, e lakay ou m te vini menm. Kòm moun m te vin kote l la m pa jwenn li, m ale tande. Dakò? Pito w ale vre, pou m pa mete w deyò la. Alo? Yeah, Jay, chéri. Jay, ou konnen vakans ou fini? Jay, se pa yon kesyon de, Jay, tande, tande, tande. Se pa yon kesyon de wi papi non. Yeah, men pa bliye, mwen resevwa lèt envitasyon, paske m pral nan inivèsite a, m pral siyen pou ou, men fòk ou la. Ou konnen w manke nou anpil, Jay. Enben pa gen pwoblèm. Kòman moun yo ye? M nan lari, m ap kondwi. M te vin kot yon zanmi m la, m vin planifye yon bagay ansanm avèk li la. Okontrè, m prèske rive la. Ok, wi, wi, li mande pou ou, li mande pou ou. Yo pa pli mal, Mili anfòm. Baby, fòk ou vini, ok? Ou oblije ap pran 2 semèn ankò? Dakò pitit fi m, dakò cheri. Yeah, papa w renmen w tou. Dakò, pa gen pwoblèm. Nou sonje w, nou sonje w. Kay la sonje w anpil, tande. Fè pridan, tande. Apre sa, kòman w wè mesye Jan? Di yo m voye salye w. Di yo m voye salye w. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pitit fi m. Love you, pitit mwen. Love you. N ap tann ou. Waw, kèt mesye. Pou just fè 2 semèn toujou. M vrèman sonje pitit fi m nan mesye. Brèf bon, ok. M jis parèt maten an pou m koube m byen ba devan w, pou m mande w pou padone m pou sa k te pase avan yè, pou fason ke m te pale avè w. M jis pa santi lespri m anpè, paske m santi m gen yon pwoblèm lefètke m poko mande w padon. Avèk tout respè ke m gen pou ou, avèk tout sajès, tout dwa m, mwen mande w padon. M te vrèman an kolè avan yè. E se si m t ap bwè tou. Men m pa kwè bwè a te ka koz m di tout pawòl sa yo avè w. Men se lè m vin santi m reflechi, m di non. M pa t gen dwa e mil dwa pale avè w konsa. Alò silvouplè baby, ou se madanm mwen, padone m. Cheri arèt ok. M te gentan padone w depi premye jou a. Mèsi. Paske m konnen mari pa m nan pa janm pale avè m sou ton sa. Mèsi. So, m te gentan wè se bwè ou bwè anpil epi sa pèmèt ou yon ti jan pale sa w pa t sipoze pale. Dakò baby. M kontan fè pa w ok cheri. Mèsi. M remèsye w ankò. Dakò cheri. Ou konnen, apre padon an m gen yon lòt bagay m ap di w. Bonswa. Bonswa manmi. Ou va byen? Chita. Kòman ou ye? Mwen anfòm, ou menm? Mwen anfòm wi. E m sezi wi m wè w vin la. Pase m t ap pase m wè nou chita la, m te vin salye nou. Ah ok, m kontan sa wi. E paran w kòman yo ye? Yo anfòm. E paran pa w? M pa pli mal non. Sa fè mal. Ah ok, m kontan sa. Ebyen ok, m p ap rete, m ale. Ou gentan ale? Ahan. Mili ale wi pi. M kontan wè w Mili. Sa w fè m konsa menm? Bon wè pa m nan yo kenbe m ba w kenbe. Ou gen pa w m gen pa m. Ou vye defo wi menn. Sa pa rele abitid sa e defo menn. Oh oh. Ou wè sa m t ap di w la? Kisa w t ap di m? Sa vle di ou wè m ba w pa w, m pran pa m. Sa k fèt la bagay la e pou mwen li ye. En m achte l m ba w epi w fè m sa. Ou wè paske m wè Mili a k fè m ba w kenbe l wi. E si w fèk di m men Mili wi. Lè w wè Mili pa t ap menm vin la menm ou k rele l wi. M te di w sa. M toujou di w sa. M pa janm sispann di w sa. Ou pa dwe viv pou moun. Ou toujou ap bat pou vann yon imaj ki pa imaj pa w, ou pa dwe fè sa. Se pa paske w wè Mili ou kouri ban mwen l, ou te dwe kenbe afè w nan men w w ap manje l. Lè w pran imaj sa w vann li, sa sa vle di? Sa rele visye monchè, sa e visye w visye. Nou rele sa visye? Visye w visye. Enben m manje l, m manje l nèt. Mwen menm se te mwen menm ki te ou mwen Mili. M t ap fè kay manje. O sa k nan men w se li k pa w wi. Yo, ou visye wi menn. Ou visye frè m. Non, ou jis pran yon leson. Sa p ap, ou p ap janm fè sa ankò. Ou tou, e lanmou k fè sa? Ou visye, serye, ou visye. Ou p ap janm fè sa ankò, w ap tou pran sa kòm leson. Mwen m toujou di w sa, ou toujou pwopoze ou konnen ke tout moun. Wi. Chak jou m ba l ou. Mwen gen kouzen m nan k pase kote m avanyè li te gen randevou avè m. Kouzen w lan? Li te vin la? Non. Nou te rankontre nan wout. Li t ap pale avè m konsènan de Mili. Alò se Mili ki rele l ki esplike l yon ta de istwa. Alò sa k ap pase ant nou menm avèk Mili. Bon, Mili esplike l pozisyon l ansanm avèk nou e fason nou kenbe l tou. Brèf, li pale avè m. M eseye konprann, epi lè m vin reflechi m di non. Nou gen tout byen sa yo, men m pa santi timoun yo ap jwi byen yo. Timoun yo gen tout bèl machin sa yo, men timoun yo pa alèz. M santi m kenbe timoun yo twò di. Sitou pou Mili. M antre nan yon lojik kounye a, m vle bay timoun yo yon ti libète. M vle bay Mili yon ti libète. Men ti libète m pral ba li a, pou l pa panse ke se lage m lage l. Tankou se yon ti bèt ki lage nan savann, men avèk kondisyon, avèk prensip e lòd e disiplin. Ou konnen m ap reflechi, si nou pa bay timoun yo ti libète, Mili ka reskonsab tèt li demen si Dye vle l vin pòtre yon egare. E m pa vle pitit pa m sanble a egare. E m pa vle l gen mòtalite egare. M dwe bay Mili yon ti libète pou timoun yo gen ti lwazi yo epi pou yo reflechi yon lòt fason. Pa bliye, m di poul mwen chi, m pa di m al fini pran l. Ou konprann? Sa e Mili tou wè sa. Li konnen si m ba l libète, li pral panse li pral fè kikseswa. Non. Se libète pou pran ti lwazi w, pou w alèz, sòti, sòti ak ti zanmi w, manje, bwè, epi rantre nan lè ke l dwe pou l antre. Men nan respè fwaye a, nan respè fanmi an. Cheri, ou pa remake m ap ri anpil? So, sa w di w pral fè a, m tèlman kontan. Paske, lè m ap panse avè w, m te di ke m te vle fè yon ti pale avè w sou sijè sa. Ou renmen timoun lè w kenbe l twò di, ou pouse l a fè tenten. Poukisa w pa t di m sa? Poukisa w pa janm di m sa? Se paske nou pè m. Non, m pa pè w cheri. Dèfwa se dyalòg, se kominikasyon. M toujou di w sa, relasyon nou an n kite yon koulwa pou n diskite. Men pa bliye m pa ka kite Mili fè sa l vle. Pa bliye li pitit gran nèg deja. Li pitit yon milyonè deja. Se yo k pou egzanp lan. Ok? M p ap kenbe w twòp. E lè Mili gen nouvèl sa tou l ap sezi. Ya, antouka cheri, fò n selebre sa. Mèsi baby. M di w mèsi piske w aksepte tò epi ou ban m flè a ok cheri. Mèsi baby. Viens là chérie. Mèsi manmi. Ok cheri, al fè sa epi m ap tann ou ok. Yeah baby. Yeah baby, ret la.